Bondye beni chak frè sè mwen yo ki toujou patisipe nan leson dominikal ansanm avè m soti samdi pou rive dimanch nou toujou fè leson sa ke ou menm ki pa gen chans ale legliz le dimanch maten ou kapab patisipe ansanm avèk nou e ou menm tou e ki gen chans pou ale depi nan samdi n ap jwenn leson an sou chanèl Ednò Villier a ebyen avèk chanèl sa ke nou kapab e depi samdi n ap aprann leson sa n ap rafrechi memwa nou epi tou dimanch maten n ap parèt nan sal la e memwa nou tou rafrechi paske nou te fè sware a pètèt nan maten nou gen dwa pa gen chans gentan e tande oubyen gentan pase sou li men pandan ke nan sware nan fè de preparasyon nou nou gen dwa mete telefòn nan la n ap tande leson an e ansanm avè m. Ok mwen di mèsi avèk chak frè sè nou yo ki toujou patisipe e sèvitè frè Gustave Bondye beni w e sè Estefania Bondye beni w sè Eliberto Bondye beni w nou e chak lòt moun ankò e ki toujou la k ap swiv ansanm avè nou ke Bondye beni nou nou swete ke e nan pwochèn videyo oubyen nan pwochèn leson an nou kapab fè plis e pou nou kapab site non chak frè sè nou yo e Bondye beni e sèvitè nou frè Faustin Robert Bondye beni w kote w ye a e Bondye akonpanye w ok chak frè sè nou yo frè Renel Bondye beni w nou swete Bondye kapab pran swen w tout kote ou ye e la nou konnen Bondye fidèl Bondye gran an nou antre nan leson an ou menm ki pa tande non pa fè jalouzi ke nou konnen n ap aprann ansanm pawòl Bondye a mwen voye yon gwo salitasyon pou ou e mwen swete ke Bondye beni w. Ok m ap antre nan leson an nou gen tit leson an ki di chèf jwif yo ak farizyen yo vle arete Kris la tit lan oubyen sa w di sijè a e ki se chèf jwif yo e ak farizyen yo e chèf jwif yo e ak farizyen yo te vle arete Kris la e ki se nou pral jwenn lekti ke kote ou pral ouvri Bib ansanm avè nou, nou pral jwenn pasaj sa yo ke nou pral devlope a nan Jan 7 vèsè 32 rive 36, epi tou 40 rive nan 53. Ok, nou gen tèks dò ki se vèsè memwa pou aprann sa pa kè, ki nan Jan 7 vèsè 46, li di gad yo reponn, nou poko janm wè yon nonm ki pale tankou nonm sa. Sa se gad yo ke nou konnen nèg sa yo, yo te mete yo la kòm chèf, lè yo di yon gad, moun k ap veye, oubyen moun anpe chèf ki brital anpil, sa vle di lè yon moun ta fè yon bagay ki mal, yon bagay ki depase, ki tankou ki yo vyole lalwa, se nèg sa yo, yo voye ale paske nèg sa yo ap pran moun sa yo an britalite, e se konsa yo te voye pou yo t al arete Jezi, men ke nou wè nèg yo, yo menm yo di yo pako janm wè yon moun pale tankou nonm sa. Jan 7, vèsè 46. Ebyen pawòl la pa bliye, li se lavi, li se dlo ki p ap janm chèch la, moun ki vin bwè nan dlo sa, ou p ap janm swaf ankò. Menm jan ke Jezi di tout moun ki santi yo swaf, vini bwè nan dlo sa, epi tou, e menm ke w pa gen lajan, ou mèt vini, e vini bwè, epi tou achte manje, epi tou bwè di, vin achte diven, e achte lèt, san w pa bezwen gen lajan, w pa bezwen peye pou sa, dapre Ezayi 55, vèsè premye a. Ok, an nou antre nan entwodiksyon an. Mezanmi, si m pa gentan fin fè, fin detaye tout leson an, paske pwen yo anpil, se 3 pwen li genyen, mwen pa vle pou nou enpasyan ke nou pran poutèt pou kapab aprann, paske gen moun ki gen dwa ap tande li nan lè dòmi yo, mwen pa vle pou dòmi pran w, pou pa gentan fin tande leson an. Ok, entwodiksyon an di, prezans Jezi nan fèt Tabènak la se yon okazyon kote li te atire anpil moun ak diskou li yo. Konsa tou, diskou sa yo te ogmante santiman rayisab anpil chèf prèt ak anpil Farizyen te genyen kont li. Nan nivo sa a, chèf jwif sa yo te pral voye kèk gad pou arete Jezi. Men, misyon an pa t fasil paske lè Bondye te fikse pou sa potko rive. enkonpreyansyon Jwif yo, divizyon nan mitan Jwif yo ak enkredilite chèf Jwif yo. Sa twa eleman ki va domine leson nou jodi a. An nou swiv pou nou wè gen twa eleman e yo fè nou konnen liv la li menm ki pral domine leson nou jodi a, paske nou jwenn chèf Jwif yo, e tankou pou jan yo te rayisab, a vle di yo pa t vle wè moun k ap pale de verite a, oubyen moun ki ta vle mete yo nan limyè, ebyen se sa k fè nou wè mesye sa yo, yo te vrèman, enkredilite yo te rann yo vin divize, epitou jan yo t ap panse de seri fason ki pa bon e ki rann yo te aji mal. An nou ale pou premyè eleman ki se enkonpreyansyon Jwif yo. Nou pral wè, enkonpreyansyon Jwif yo, yo menm, e pou yo menm, yo pa t gen yon bon konprann ki soti nan Kris lan oubyen nan Bondye, Sentespri a pa t nan yo menm, yo t ap fè bagay selon de yo menm, chèf prèt yo ak Farizyen yo konplote ansanm epi voye kèk gad pou arete Jezi. Epitou, Sovè a te kontinye bay diskou li nan tanp lan san kè sote, e paske Jwif yo pa t vle kwè nan li, sa te fè yo parèt kòm moun san konprann anpil. Sa vle di moun sa yo, yo pa t gen konprann, enkonpreyansyon yo, e yo te vrèman pa gen konprann pou fason jan yo te aji, malgre pawòl la te nan men yo, yo t ap bay li, yo te toujou ap aji yon fason. Menm jan jounen jodi a, nou jwenn gen anpil predikatè, anpil dyak, anpil pastè, malgre liv lan nan men yo, malgre y ap preche, men moun sa yo, yo pa kwè nan sa y ap di an, oubyen moun sa yo, yo aji kòmsi se moun ki pa konn Bondye. Ebyen, la ke nou jwenn, se sa ki te rive mesye jwif yo. E nou gen prèv mank konprann jwif yo, jan jwif yo yo menm, yo te mank konprann, mank konprann sa a te parèt klè lè Jezi te di yo, Se pou yon ti tan ankò mwen la avèk nou. Yo panse Jezi t ap la avèk yo pou toutan, men Jezi di se pou yon ti tan. Apre sa, mwen pral jwenn moun ki voye m nan. N a chache m, men nou p ap jwenn mwen, paske nou p ap ka vini kote m prale a. Nan vèsè 33 a 34 la, Jan 7 an. Sa vle di la ke Jwif yo te panse lè Jezi ap pale konsa, yo panse ke Jezi se nan lòt nasyon ke li t ap ale, nan payen yo l t ap al preche, men yo pa janm konnen sa liv lan te di a, jan pwofèt Ezayi t ap pwofetize a, yo pa t janm kwè nan li. Bondye te gen rezon di nan bouch pwofèt Ezayi, Lide pa m pa menm ak lide pa nou, chemen pa nou pa menm ak chemen pa m nan. Ezayi 55, vèsè 8. Se sa menm ki te rive nan epòk Jezi a. Konsa, Jwif yo mande youn lòt, Ki bò l pral mennen, li prale menm pou n pa kab jwenn li? Yo te panse ke Jezi te vle ale nan mitan Grèk yo, payen yo, pou ansenye yo. Se sa yo te panse, se sa k fè yo menm, jan yo te mal konprann nan, yo te bliye pawòl pwofèt Ezayi te pwofetize a. E Jezi te ansenye Jwif yo sou retou l bò kote Papa l. Men, ki sa Jezi te vle di yo menm? Li te vle ansenye yo ke l ap retounen nan syèl la nan yon ti tan ankò pou l ale jwenn Bondye Papa a, Bondye Papa, ki te voye l sou latè a. Kidonk, lè Jwif san konprann sa yo santi yo va bezwen yon sovè, l ap twò ta pou yo. Jounen jodi a gen anpil moun y anndan legliz malgre yo tande mesaj de levanjil lan, malgre pawòl la nan men yo, men yo pa vle repanti, yo pa vle chanje lavi yo, okontrè, yo toujou la pou yo ap mete bagay pa yo. Yo toujou ap chache enterè yo, men gen yon jou k pral rive. Lè y ap chache levanjil la, yo p ap ka jwenn li. Lè y ap chache pou yo ta fè levanjil tout bon, men l ap twò ta pou yo, pa bliye, lanmò pa lwen. Se sa k fè yon moun, jan ke n ap li nan Jak 14 vèsè, Jak 4 vèsè 14 la, ke li di ke lavi nou tankou yon ti nyaj, li parèt pou yon ti moman, apre sa li disparèt. Ebyen, sa vle di, pa bliye, nou menm lòm, nou se pasajè nou ye. Nou pa vini pou tout, pou nou rete anpil sou latè. Ti tan w genyen an, pwofite sèvi Bondye, paske on lè w gen dwa bezwen sèvi Bondye, men l ap two ta. Si maladi pa pran, lanmò ka pran. Si lanmò pa pran, lè sa ou ka gen yon lòt pwoblèm ki pase w, ou pa ka fè levanjil. Ebyen, se sa k fè yo pa t panse konsa. Sa se sitiyasyon anpil moun nan tan jodi a k ap viv nan Bondye. Yo tande mesaj levanjil la nan zòrèy yo chak jou, men yo rete ap fè tèt di, ap fè mechanste ak vyolans. Men yon jou l ap twò ta pou yo, tankou li te twò ta yon jou pou moun nan tan Noye yo. Li te ta pou yon jou pou moun nan tan Noye yo, paske Noye te fè 120 tan ap preche levanjil, yo pa t vle tande lapawòl la, ki sa yo t ap pase Noye nan betiz. Ebyen, lè ke yo t ap rele Noye, ouvri pou mwen, ouvri pou mwen, ebyen, li te gentan two ta pou yo, paske yo pa t vle asèpte Kris la, yo pa t vle pran pawòl ki bay lavi a. Ou menm k ap tande e k ap gade leson sa ansanm avèk nou, silvouplè, ke nou ap mande sa, pèmèt Sentespri a, epi tou, mande Bondye fè w gras pou w kapab fè levanjil pandan moman. Pandan ke w gen ti souf la, pwofite fè levanjil. Pa di w ap gen tan, paske ou wè jodi w pa konn demen. Demen pa pou ou. Jou ou wè a, se li w dwe konte, paske levanjil la, se konsa li ye, epi tou nenpòt moun ki deside sèvi Bondye, sèvi l pandan ke ou genyen ti tan. Pandan ke divizyon, nou sot pale de premye eleman ki se Jwif yo yo menm, enkonpreyansyon Jwif yo, yo menm jan yo pa t gen bon konprann, te rann yo aji yon fason ki mal, ki te vin twò ta pou yo, epi tou dezyèm nan ki se divizyon nan mitan Jwif yo. Vin gen yon divizyon kounye a, e patizan ap goumen avèk patizan, patizan pa vle wè patizan, patizan gen pwoblèm avèk patizan. Menm jan legliz la, gen dwa gen komite a leve kont tèt yo ankò. Gen dwa jwenn nan komite a gen divizyon, oubyen dyak leve kont pastè, pastè leve kont dyak, predikatè leve kont pastè, e konsa nou jwenn divizyon nan mitan. Ebyen, se sa k fè nan mitan Jwif yo te gen yon gran divizyon total, e ke kote chak t ap bay diskou pa yo. Gen gwo diskou Jezi nan tanp lan te frape atansyon tout moun. Gen twa opinyon ki te anime Jwif yo. Gen twa opinyon Jwif yo yo menm ki te atire. Genyen k t ap bay pa yo, e yon pòsyon te wè nan Jezi, pwofèt ke Moyiz te anonse ki gen pou vini an. Dapre Detewonòm 18 vèsè 15, Jan 6 vèsè 14, Jan 7 vèsè 40. Epitou, gen yon lòt gwoup ki, yon lòt pòsyon ki te pi avize wè nan Jezi Kris la oubyen Mesi a, nan vèsè 14, Jan 7 la. Epitou, gen yon lòt menm, yon lòt gwoup, nan twazyèm nan, yon lòt gwoup ki te mwens avize, mwens enfòme, te wè de bagay sa yo enposib, paske yo te kwè ke Jezi te gen orijin li Nazarèt, yon lavil peyi Galile. Poutan, Ansyen Testaman te di ke Jezi te di ke Kris la dwe yon pitit pitit David, ki va pran nesans nan vil Betleyèm, lavil David la. Yo te inyore ke se sa menm ki te rive avèk Jezi, Pitit Bondye a. Sa vle di yo te inyore ke pawòl sa a, yo te jete l, malgre l te nan liv lan, Miche, pwofèt Miche li menm, te pwofetize l, te anonse mesaj sa a, men yo pa t janm kwè l. Divizyon nan mitan Jwif yo te gen pou baz divès opinyon ki t ap sikile nan mitan yo ak inyorans pèp jwif la. Yo te inyore pawòl Bondye a, epitou divizyon an te vin fò pou yo. Nan gerizon nonm ki te fèt avèg la, nou jwenn yon divizyon konsa toujou sou kalite moun Jezi te ye a nan Jan 9 vèsè 16. Nan tan jodi a ankò, anpil moun divize sou pèsonaj sa a. Gen moun ki wè nan li yon senp òm, gen lòt ki wè nan li pi gran òm ki jamè egziste. Gen lòt ki wè Jezi jan Bib la prezante l la, Kris la ki vin delivre lèzòm anba peche yo, Bondye ki gen tout pouvwa, Papa ki la pou toutan an, Wa k ap bay kè poze a. Dapre Ezayi 9, vèsè 5, sa vle di chak moun, ou menm, w a konnen kòman ou pran Kris la, kòman w asepte Bondye w la, e kòman ou mete l, paske chak moun t ap bay opinyon pa yo. Oke, la nou pral wè enkredilite chèf jwif yo nan dezyèm pwen an, e nou wè alòske yo te voye gad yo deyò pou arete Jezi, dèyè Jezi e pou arete l, repons gad yo te pote se: Nou poko janm wè yon nonm ki pale tankou nonm sa. Jan 4 vèsè 46, Otorite, gras ak bon konprann ki te nan diskou Kris la te fè Jezi parèt enkonparab. Non, non, gad yo pa t kapab konpare Kris la ak okenn swadizan lòt lidè nan epòk sa. Sa vle di, kèlkeswa jan sa ye, pa bliye Kris n ap sèvi a, Bondye n ap sèvi a, li enkonparab. Nou pa ka konpare Bondye avèk anyen, avèk bèl kay, avèk machin, travay oubyen lajan, non. Kris, li enkonparab. Lè w ap sèvi Bondye, ou dwe sèvi l avèk tout kè w, sèvi li avèk tout lide w, pa mete anyen pou di sa sanble avèk Bondye, non. Bay Bondye sa ke Bondye nesesite a, oubyen sa l merite a, ba li l, paske li se yon Bondye ki pa, ou pa ka konpare l avèk anyen. E sa k fè nou jwenn Jwif yo, mesye gad yo pa t ka konpare Jezi avèk okenn lidè, paske pa t gen okenn lidè yo te tande pawòl sa sot nan bouch yo, e pa t gen okenn lidè tou ki te konn pale verite a konsa. Mwen swete Bondye kapab beni nou chak ki t ap gade leson sa. N ap espere ke nan semèn lendi a, si Bondye ba nou lavi, nou kapab fè lòt pwen ki rete yo, paske nou ta vle fè tout leson an, men nou pa vle ke pou mesaj la twò long, paske se pa tout moun ki renmen tande. E konsa tou gen moun tou ki gen lòt bagay y ap regle, se sa k fè nou pran pwen sa yo, ebyen sa k rete a nan semèn lendi a, si Bondye ba nou lavi, nou genyen tan, nou kapab fè l. E si nou pa ta gen tan tou, men nou ap priye Bondye pou Bondye kapab ede nou beni nan pawòl li. Ke lapè Bondye.